Ok, doktè Félix. E tout moun konnen mwen, se doktè Hervé Chéry, jinekològ. Aswè a la rapidman, avan ke m pase avèk doktè Félix, m a pral pale de pwoblèm kis nan ovè, doktè Félix. Nou konnen gen anpil, anpil medam nan jou sa yo la ki vrèman ap soufri de pwoblèm sa, pwoblèm kis nan ovè. E se de sa ke m pral pale la rapidman. Medsen yo temwanye ke nan dènye jou yo, kantite jèn fi ki gen kis nan ovè trè ogmante, non sèlman nan peyi an, men atravè lemond, men sitou nou menm ann Ayiti. Donk, aswè an la, m pral eseye rapidman bwose kisa ki kis nan ovè lan, di yon sendwòm yo rele syndrome des ovaires micropolykystiques, kote fi an gen yon kantite kis nan ovè li. E nou pral wè rapidman kisa l ye, kilè yon doktè ka di yon fi gen ovè mikwopolikistik, e èske ou ka fè prevansyon avè l, èske li ka trete tou. Donk se rapidman sa ke nou pral wè aswè an. E m ap raple non pa m se doktè Hervé Chéry, se obstetrisyen jinekològ ke mwen ye. E ann atandan nou ka voye kesyon pou moun ki gen kesyon pou mwen e pou doktè Félix ki pral pale toutalè sou 37 63 64 66. Donk m ap raple sa, se doktè Hervé Chéry ki ansanm avèk nou e se jinekològ, nimewo m se 37 63 64 66. Mentnan, lè yo pale de kis nan ovè, genyen 3 siy ke yon fi kapab genyen pou doktè an kapab di li genyen kis nan ovè. Men lamedsin di depi genyen 2 ladann, ou ka deklare fi sa gen kis nan ovè. Doktè Félix, premye bagay lan, se sa ke w rele anovilasyon oubyen oligo ovilasyon. Kisa l ye? Se lefèt ke lè fi an gen kis nan ovè, youn nan bagay ki prezante lakay li, se ke li gen difikilte pou l ovile, oubyen n ka di fi sa li pa ovile. Donk lè yon moun pa ovile, n ka gentan konnen ke moun sa se yon moun ki p ap ka tonbe ansent. Donk gen anpil fi ki gen pwoblèm pou tonbe ansent, men youn nan bagay ki kapab fè yo sa, se sa yo rele kis nan ovè. Donk, mizapa pwoblèm ovilasyon ke fi an genyen, gen lòt bagay ke yo rele ipèandwojeni. Sa vle di ke yon fi gen dè òmòn nan ke ovè li ap libere. E nou konnen tou, ou menm ou konnen sa mye ke mwen, gason gen yon òmòn lakay li ki rele testostewòn, se yon òmòn, se òmòn sa k fè gason an gason. Egzakteman. Men yon gason ki gen to òmòn sa ba, se yon gason k ap yon ti jan gen yon ti stil feminen lakay li. Feminize. Jisteman. Donk, òmòn sa tou li nan, li lakay fi. Ovè fi an ap libere òmòn sa tou, men li libere l an peti kantite pa rapò avèk gason an. E fò n di byen se òmòn sa ki fè ke yon fi kapab genyen pwal ki pouse devan l, pwal anba bra l, etsetera. Mentnan, lè òmòn sa on ti jan elve lakay fi sa, li fè ke pwal ke fi an ta sipoze genyen, ke fi an pa ta dwe genyen nan dè zòn, enben l vin gen pwal nan zòn sa yo. Donk, on fi ki wè ke li genyen ti bab ki pouse anba. Sa di on fi genyen bab. Jisteman, on fi ki wè l gen bab ki ap pouse. Yo toujou di lè moun nan gen bab, gen moun ki di fi a lougawou, e vre? Non, li pa lougawou. Genyen dè, gen fi, anfèt, fò nou di byen sa, li yon ti jan, li konn ereditè tou, sa vle di gen dè fi ke paran l konsa, donk li menm tou l konsa. Men anpil fwa, lè fi an li pa t gen ti bab oubyen li pa t gen pwal nan pwatrin li, enben li wè l vin genyen pwal nan zòn sa yo, se youn nan siy ke fi sa l kapab gen dè kis k ap devlope nan ovè li. Lòt bagay la ankò, se lè ke doktè li menm ki wè fi sa a, li fè sonografi pou li, epi li wè ovè yo vrèman boure avèk kis, ovè yo ranpli avèk kis. Donk, 3 siy sa yo, depi fi a gen 2 ladann, enben doktè an gen dwa deklare ke fi sa a, li genyen sa yo rele ovè mikwopolikistik lan. Donk, pa bliye nou toujou ap di youn nan bagay ki pi enpòtan ladann, se sa ke w rele anovilasyon oubyen disovilasyon. Sa vle di yon fi ki gen kis nan ovè, li gen vrèman pwoblèm pou li ovile. Donk nou gentan konprann ke youn nan pwoblèm fi sa kab genyen se pwoblèm enfètilite. Sa vle di yon fi ki gen kis nan ovè, li gen dwa vin pa ka fè timoun pa la swit. Paske fi sa li pa ovile. Pandan w ap pale de ovè polikistik, èske li pa responsab egalman pou moun nan gen espasmenore, kote ke l ap gen de règ espase? Wi. Youn nan pwoblèm nan disovilasyon an, se pwoblèm iregilarite manstriyèl. Donk, spanyomenore, oligomenore, ipèmenore, se de pwoblèm de règ ke fi an kapab gen. Fi an gen dwa konn gen règ li nòmal ki vini chak 3 jou, ki vini, ki dire 3 jou, ki koule kòrèkteman. Men nan fi sa vin kòmanse remake sik sa vin iregilye. Li te konn gen règ li ki vini chak 28 jou oubyen chak 27 jou, men lè l gade wè règ la vini sou 30 jou, règ la vini sou 33 jou, mwa aprè l vini sou 21 jou, mwa aprè l vini sou 30 jou. Donk règ lan li vin trè iregilyè, enben a se moman. se youn nan siy tou ki moutre ke fi sa l genyen de kis ki gen dwa ap devlope nan ovè li. Donk, gen yon bagay yo rele dyagnostik diferansyèl an medsin. Gen de, pafwa fi an gen dwa gen siy sa yo tou, men l gen lòt pwoblèm ke l ka genyen. Youn nan ladan l se sa yo rele ipèpwolaktinemi. Li prezante pa yon fi ki genyen, pa egzanp, tete l k ap bay ti dlo. Yon jèn fi, li wè tete l ap bay ti dlo, tete an gen dwa ap bay lèt menm. Donk, lè sa a ou pale de ipèpwolaktinemi, e lè fi an gen ipèpwolaktinemi an, li vin genyen pwoblèm disovilasyon an tou. Donk, anpil fwa lè fi an gen to òmòn sa a, pwolaktin nan se yon òmòn ki la pou pwodui lèt. Mentnan, anòmalman, li gen dwa vin elve lakay fi sa a. E lè li elve lakay fi sa a, li fè fi sa a pa ovile tou, enben li vin ba l pwoblèm ovilasyon. Mentnan, èske yon fi kapab fè prevansyon a kis nan ovè? Malerezman, jiskaprezan, lamedsin pa, dayè, pa gen yon koz patikilyè, kòmsi pou di, depi fi sa a fè tèl bagay, li pral gen kis nan ovè. Oubyen depi l gen tèl bagay, li pral gen kis nan ovè. Pa genyen l. E sa fè ou pa ka fè tou yon prevansyon avè l. Jeneralman, prevansyon yo nou fè yo apati de koz yo. Si m konnen si w al frape tèt ou la, tèt ou ap fè san, enben, si w pa vle tèt ou fè san, sa k pase? Ou pa frape l, jisteman. Donk, kis nan ovè pa vrèman, li pa konsa. Èske lè moun nan gen kis la, doktè, si bagay la long, li ap frape ovè la? Ap fè l mal? An palan de kis nan ovè la? Si peni, si Ah, ok. Nòmalman, li pa frape nan ovè la. Sof ke, dèfwa, ovè la konn tèlman anfle, ovè la desann nan on pati ki dèyè kòl matris fi an ki rele Douglas. Donk, fi sa l gen dwa vin wè ke l ap fè bagay epi li gen anpil doulè lè l ap fè bagay. Donk, se jisteman paske ovè lan tèlman anfle, li desann nan ògàn, nan pati sa ki rele Douglas lan. Donk, lè penis lan antre nan vajen an, enben, fi an li gen dwa vrèman resanti doulè, menm si penis lan pa ta frape ladan l. Men, egzèsis ki fèt lan, etirman ki fèt nan vajen an ka vin bay fi sa doulè akoz de ovè lan ki vrèman anfle. Donk, nou t ap pale de diferan risk yo. Fi sa, mizapa enfètilite, sa vle di ke se yon moun ki vrèman gen difikilte pou l fè timoun. Gen sa yo rele fos kouch, fos kouch spontane. Gen fi ki konn wè chak tan l ansent, li pèdi timoun nan, chak tan l ansent li pèdi timoun nan, anpil fwa se kis nan ovè ki konn fè sa tou. Gen sa tou ke w rele les risques obstétricaux. Donk, gen fi pandan ke li ansent li vin devlope sik alòske li pa t konn gen sik avan. Yo rele sa dyabèt jestasyonèl. Donk, yon fi ki gen kis nan ovè, li gen dwa vin genyen l. Gen sa tou yo rele ipètansyon ateryèl gravidik. Donk, se yon fi ki pa t konn gen pwoblèm tansyon ditou oparavan, epi lè l vin ansent, li vin wè l ap devlope, enben tansyon vin devlope lakay li. E gen moun, aprè l fin akouche, tansyon an ale, men gen moun tou, li fin akouche, tansyon an tou rete, li fè tansyon konplètman. Donk, èske bagay sa gen tretman? Jeneralman, yo, ou ka aji sou konsekans ke kis nan ovè lan vin fè an. Oubyen, pandan fi an gen kis nan ovè lan, gen de egzamen doktè an pral fè pou li, òmòn sa yo li pral doze tou. Li pral wè ki òmòn ki ogmante lakay fi an. Men òmòn ki ogmante an, men li bay fi an medikaman pou bese òmòn sa. Si fi an li gen ipèpwolaktinemi, jan m t ap di an, kòmsi to pwolaktin nan elve, enben doktè ba li de medikaman pou bese to pwolaktin nan. Si fi an gen ipèandwojeni, jan m t ap di l lan, to testostewòn nan elve, doktè ap ba l medikaman pou bese to testostewòn nan. Donk, miza sou chak koz yo, sou chak bagay ki ka antrene, enben, kis nan ovè lan, enben, doktè jodi an gen mwayen pou aji sou yo. Donk, lè yon fi, an jeneral, li wè l vin genyen de siy sa yo, se pa chita pran te, se pa chita pran, e mwen yo renmen pran lalwa, oubyen remèd natirèl. Fòk li ale wè yon medsen, paske koz yo diferan, se pa lefèt ke fi an gen kis nan ovè, se tèl bagay ki jis ba li, li jis pran sa pou li, non. Men koz yo diferan, men kounye a fò fi sa li wè doktè, pou doktè vrèman fè dè egzamen, fè sonografi, chèche koz lan e trete l. Paske tout fi vrèman ta renmen pou yo gen pitit, e lè w gen kis nan ovè, youn nan bagay li ka fè fi sa, se vrèman fè fi an pa ka fè pitit. Jisteman. Wi. Doktè Félix. Mentnan n ap tann kesyon ki konsène sijè doktè chéri yo. An atandan, e m raple oditè yo ke mwen se doktè Manrico Félix, mwen se urològ. Nou nan poliklinik Efata, nan aveni Martin Luther King, Pòtoprens, nan zòn nimewo 30. E egalman nou nan konplèks medikal Damoclès Calix, ki chita kò l anfas lopital Sen Nikola Sen Mak. Jodi an. Men èske lè, ban m poze toujou nan menm sijè doktè a, e lè l vin plase dèyè kòl matris la, èske moun nan pa, kòmsi bagay la dous, men li tèlman fè l mal, li konn pa ka kenbe, sa konn rive? Wi, tou lè 2 sa yo konn asosye, e dousè lan e doulè lan. Donk dèfwa lè fi an gen, anpil fwa lè fi an gen doulè yo pa, yo pa, yo pa renmen di nèg lan ke yo gen doulè pou nèg lan ta kanpe sa l ap fè an. Donk lè sa yo vin petèt twouve yo yon ti jan twò enferyè pa rapò avèk ak ki ap poze an. Dèfwa yo reziyen yo sipòte doulè a. Malgre yo gen doulè, y ap fè bri. Sa di vin un douce un chaud. Wi, un douce un chaud. Donk malgre yo gen doulè, y ap fè bri, men fè bri an se pa, anpil fwa se pa dousè an, m kwè m te di sa deja, anpil fwa se doulè an ki konn fè sa. Ooh, lè sa, eleman an menm kontan menm. Wi, l ap frape seryezman. E poutan se doulè fi an li menm li genyen. Vwala. Ok. Men e èske, talè a doktè a te mande w sa, èske totalman moun sa pa gen remèd, pa gen yon tretman pou kis yo, ot ke se operasyon? Wi. Alò gen sa, gen de tretman mediko, sa vle di tretman de medikaman ke yo ka bay fi an, e nou di byen tretman li fonksyon de sa ki akonpanye kis nan ovè ke fi an li menm li genyen an. Ok. Donk si fi an se sèlman pwoblèm ovilasyon an ke l genyen, sa vle di fi an bezwen fè timoun men li pa ka ovile, men doktè an ka ba l de medikaman pou fè l ovile pou l ka tonbe ansent. Si fi an li menm se kis nan ovè ke l genyen an, li asosye avèk to pwolaktin ki elve, men doktè ap ba l medikaman pou sa. Pou chak koz yo oubyen pou chak sa ki asosye ansanm avèk kis nan ovè lan, enben doktè l ap kapab vrèman ba l de medikaman pou koz sa yo oubyen pou sa ki asosye avèk kis nan ovè lan. Men dèfwa konn gen, gen de, gen tip, nou pa t pale de diferan tip de kis ke fi an tou kapab genyen nan ovè, genyen ladan yo se opere fi an li menm malerezman li oblije opere e gen dèfwa ou oblije retire ovè lan konplètman paske. A se moman moun nan pa ka fè timoun ankò. Non. Doktè, lè yo retire, m wè gen anpil nèg ki toujou pè pou pa retire matris madanm yo. Lè yo retire matris la, e feeling nan kanpe? Non. E feeling nan, li pa gen rapò avèk matris fi an. Gen moun ki di lè yo retire matris la, gen de lè bagay la vin pi lib, èske se vre? Non, pa ditou. Paske lè yo retire matris, alò, matris li fò n di byen, li la pou de bagay, an jeneral. Premye bagay li, li la pou yon aspè pou l pwokreye, se ladann pou fi an pote yon timoun, se li ki la pou pèmèt fi an tonbe ansent. Mentnan, lè fi an rive yon kote li p ap ansent ankò, fi an vrèman pa bezwen matris li. Ok. Paske matris la, majorite pwoblèm yon fi pral genyen, anpil fwa se nan matris li li pral gen pwoblèm sa. Ok. Men ki fè ke dèfwa, lè fi an gon pwoblèm y ap oblije anlve matris lan, yo fè, yo rele sa isterektomi an medsin. Donk yo gen dwa fè isterektomi sibtotal, lè sa yo retire matris lan men yo kite kòl matris lan. Yo konn fè tou isterektomi total, depandamman de koz ki fè y ap fè l lan. Dèfwa yo oblije tou retire kòl matris lan tou. Men gon espas ki rete nan kote kòl matris lan te ye an, ke yo fèmen l. Donk lè fi an ap fè bagay, se pratikman vajen l. E sa k bay fi an anpil sansasyon oubyen pou librifye vajen an, se ovè yo. Donk anpil fwa lè yo fè isterektomi sibtotal lan, depandamman de koz lan, yo ka kite ovè yo. Lè sa òmon ke fi an ap bezwen pou fè l fonksyone antanke fi, li toujou gen òmon sa yo. Men èske lè matris la sòti, li pa vin rann fi a un tout petit peu frigide, li manke sou sa? Non. Jeneralman li pa aji sou sa. Sof ke konn gen de bagay koz konn gen pwoblèm sikolojik fi an genyen. An medsin yo toujou, on fi, trè souvan li rezime la anba ti vant li, donk nan matris li. Menm jan gason pa ta renmen pou l ta, pou yo ta retire testikil li oubyen penis li, majorite fi pa ta renmen pou yo ta retire. De boul grenn nan. De boul grenn nan. Fi an pa ta renmen pou tou pou yo ta retire matris li. Ok. Men konn gen dèfwa. Se nanm li ki sòti. Jisteman. Nanm fanm li. Se nanm fanm li. Men dèfwa. Konn gen pwoblèm fi an genyen ou oblije retire matris la men lè sa se de ou vrèman fè pote yon apui psikolojik a fi an pou moutre l menm si matris li pa la sa pa vle di gran choz se yon ògàn ki jis pa la e li pat bezwen ògàn nan. Men èske lè sa paske gen anpil gen anpil mesye k ap mande m la èske lè sa nou ka di vajen an sere e devan an sere paske gen anpil moun ki pè. Non menm si yo anlve matris lan jan vajen an te ye an l ap toujou rete konsa. Li p ap vin lach pou sa. Si l te lach avan, l ap toujou ret lach. Si l te sere, l ap toujou rete sere. Doktè, sa k koz vajen an ka lach, li ka sere? Isit nou konn pale de sa yo rele nati fi an. Gen fi se konsa vajen l ye. Alò fò n di vajen an li menm se yon estrikti. Paske gen ki konsa po ban. Yeah. A wi? Hein? Ann ale non. Chita tande doktè. Konn gen, alò gen fi ki gen, kòmsi ki librifye anpil. Fò n di byen, vajen an li menm li gon dimansyon mwayèn. Men gen fi ki librifye anpil. E fi ki librifye anpil lan, penetrasyon yo fèt bokou pli fasil. Ok. Se anpil fwa yo konn pale, lè sa yo di fi an li menm li lach. Men gen de, gen pafwa tou, se pa fi an k lach, se nèg lan ki pa gen on penis ki vrèman konsiderab pou vajen fi sa. Gen nèg lan ki. Pou l plen bagay la. Wi, pou l plen l. Gen nèg lan se yon ti bagay tou piti l genyen, ki kout, ki piti. Donk, pe enpòt vajen fi sa genyen, l ap toujou di vajen fi sa lach. Alòske se nèg la ki pa gen afè, jisteman. Mentnan, gen fi ki gen nati li ki jeneralman ki sèk, sa vle di ki pa twò librifye, oubyen menm si l librifye, men jan vajen l librifye a, se yon likid ki yon ti jan epè. Donk, a se moman, fi sa ou gen enpresyon li sere. Mentnan, gen fi tou konn vin lach pa rapò avèk nonb de pitit fi sa fè. On fi ki gen yon vajen ki poko fè timoun, li pa gon on ti, li poko gon timoun ki pase nan vajen sa, vajen sa li pap menm jan avè on fi ki gen 3, 4, 5 timoun ki pase ladan l. Imajine w gade gwosè timoun nan ki pase nan vajen sa 4, 5, 6 fwa. Donk li pap ka rete menm jan paske vajen an li elastik, vwala. Donk lè sa vajen sa li vin rete vrèman lach. Konn gen de fi tou ki te fin akouche e yo te fè epizyotomi pou li, sa vle di yo te ba l sizo, oubyen li te chire pandan timoun nan ap sòti, swa ki pa t koud oubyen ki pa t byen koud, lè konsa vajen an tou rete louvri. E dayè m gen yon jèn demwazèl ki gen 26 an, ki te akouche a 21 an, e li te vin kote m paske li twouve vrèman vajen l lach. E lè m egzamine l, m wè vajen an rete louvri vrèman, paske li te chire, men li pa t koud. Vwala. Kounye a, ou fèmen li? Wi, m fèmen l pou li jan l te dwe. Mesye a kontan? Kounye a, o, se flè yo pote pou mwen. Ok. Ya. A di mesye a gen garanti nan men li. Li ka mande maryaj, wi. Wi.